Pitit mwen. Wi, papa. Monchè, m soti Sendomeng la, m pote yon kado pou ou. Ok, papa. Li bèl, papa? Bon, li bèl, men fò w mete l, pa vre? A wi, m ap mete l, papa. M ap mete l. Jodi a, se yon kado, tonton, jodi a 3 desanm. Non, e pa 3 desanm, papa. Jodi a 24. Non, jodi a 23, 23 desanm. Ah, ok, 23, wi, 23, papa. Jodi a 23 desanm. Wi. M pote kado a pou ou, pou mete l sou ou. Wi, wi, papa. Mete l nan tèt ou. Ok. Si w pa mete l, m pa papa w. Ah, m ap mete l, papa. M ap mete l, papa. Ebyen, mwen menm, m ta renmen pou w fè m plezi, jodi a 23 desanm. Ou mèt ban mwen l, papa. Ou mèt ba ou l. Ou mèt ban mwen l. Ah, ou mèt ban mwen l, papa. Wi, papa. Pou 5 janvye, m ap retounen pou yon kado ankò. Ok, pa gen pwoblèm, papa. Ok. Ah, li bèl wi, papa. Ah, ebyen, ok. Oh, papa. Li ekspire wi, papa. Non, oh, li ekspire, non. Oh, li ekspire wi. Ou mèt pran, ou mèt pran. Ah, li ekspire, m pa, oh. Ou mèt pran, dat an fèt. Non, oh, non, mwen, se mwen menm, papa. Dat an fèt, ou ekspire, monchè.